Individually, she's an stranger. Li se yon etranje nan vi timoun yo. A ki konfyans w ap kapab fè Miss Jolie konfyans? Li get too involved. You married, dealing with your two kids, with your husband. But si w se yon moun ki edike, lè l vini pou pitit dodo yo, a dodo li se yon lòt afè. Ou ka siveye Dodo ak Mari de konvèsasyon l. Men Mari sipoze ebo pou l rele Dodo at any time because li gen 2 pitit nan men l pou Dodo. Relasyon sa w p ap janm ka separe l. L ap pran tan pou konprann sa paske w gen pèsonalite moun andeyò. Se fanm andeyò lè yo pran nèg a pitit yo bezwen konnen ke yo ka fè nèg la kite pitit la. It doesn't work that way. You have to always, always, always understand. My husband have two kids. I'm a married woman with two kids with my husband. Let me dealing with my family with two kids. When it's coming to my husband with the two kids, that's my husband with the two kids and his baby mama. I have nothing to dealing with it. Probably your family, your mother, your father, your sister, nobody have eyes to open to tell you exactly the way it should work for Dodo and the son, but you go too far. No. Kankou ou di konsa ke y ap ba l 20, 30 dola. That's bullshit. Y ap bay chak timoun yo 30% de chèk Dodo. Piske ou menm ou marye, yo pral kontwole kòb ou fè, yo pral wè ke w pa gen pwoblèm lajan nan relasyon an vrèman, 40% ap vini pou fanmi an. Men 30% prale pou chak timoun yo. Lè w di 30%, lè w retire 30% de 30 dola l touche pa lè, konbyen k rete? Chak 1000 dola, chak timoun yo gen 30, 30% ladan l. Nou pa alon la, nou pa gade bagay yo ditou, nou pa janm gade family court, child support court, nou pa janm gade sa. Chak pitit Mari yo gen 30% de chèk Dodo.